Zen sa pa ka lòt zen. Se yon zen Christopher li ye. Woy, men nou di sa. Bagay zen sa pa ka lòt zen. Se yon zen Christopher li ye. Sa k fè m mal lan, maten a 3 zè di maten, Fefe kri kri toto, bezwen ban m call video, call video, call video pou l wè m pandan li menm li nan fè nwa. Nou konnen m sezi. Non, non. Y a de jan de jan de jan de bagay. Kòm mwen nan mòd lin se avoka fò m jere ti tèt dosye sa. Wè la apèl videyo. 7è di swa tout moun ranje telefòn nou apèl videyo. M pa Brown, Christopher. Zen sa pa ka lòt zen. Se yon zen Christopher li ye. Woy, woy, men nou di sa. Bagay zen sa pa ka lòt zen. Se yon zen Christopher li ye. Kite foto bòbòt aji pou ou. Pa kouri al tiye tèt ou. Sa k pral di nan bagay sa? E pa bagay devan medam tonbe, radòt tonbe non. Se si bagay sa ta rive yon lè, li tonbe nan istwa nasyonal pou pitit mwen al etidye l. Epi li al resite devan mèt la. Le 23 juillet 2020, Christopher a publié les nudes de les mesdames. Epi y ap di l kontinye. Il a envoyé des bòbòt à poil, des bòbòt boutonnées et des vieux bòbòt. Kontinye. Mezanmi, n antrave.